Emisyon jodi a pa manke nouvote nan djakout li. Konsa, pou yon lòt fwa n ap dekachte ba ou yon ribrik tou nèf ki vize a sansibilize ansanm sosyete a sou enpòtans kapital ke fanm genyen nan mond lan. Pandan atravè ribrik sa, nou pa neglije mete aksan sou enpòtans ke lafanmi genyen, danje fatal yon pakèt jèn fanm ap afwonte atravè yon mantalite kontrevèse, libètisid an aparans, pandan ofon li kache yon objektif trivyal ki vize a chozifye lafam ak desakralize vant li ak pwojeniti li, ki se yon veritab machin fabrikasyon limanite ak pwodui ki bèl ak pi gran sou latè janm pwodui. Pou evite di twòp bagay sou ribrik sa, ki mete fanm, lafanmi ak idantite pwòp nou kanpe kòm yon sèlòm sou chimen amoni ak devlopman dirab, n ap envite w swiv Fanm, Potomitan avèk konsè nou, Larèn Manzè Choublak. Bonjou, bonswa fanmi m yo kèlkeswa kote n ap koute mwen nan mond sa a. Mwen se Darlène Lozis, non kolonyal ke manman m ak papa m te ban mwen lè m te piti. Men non ke m ap itilize pou m onore zansèt yo a moun ke mwen vin ye jounen jodi a, se Manzè Choublak. Kidonk, se non sa nou pral tande souvan sou medya sila. Mwen kontan rantre lakay nou jodi a pou mwen prezante nou premye ribrik Fanm Potomitan sou chenn YouTube Haïti Connexion. Atravè ribrik sa a, nou vle reyalize 4 gwo objektif enpòtan. Yonn, se pouse ansanm sosyete nou an pou n ka reprann eleman otantik li, sa ki fè fòs li nan savwa viv pèp ayisyen an. De, se travay konsyans popilasyon an sou enpòtans plas matris ke fanm jwi ak ranpli nan lanati. Sa vle di, konprann pi byen pouvwa inik ke fanm nan genyen pou kouve lavi, fè grandi lavi nan zantray li e deyò matris li. 3, se devlope kiryozite nou epi konprann valè nou yo, san n pa santi okenn presyon pou n ranmase tout sa ki sòti lòt bò dlo. Ki vini yon obstak veritab nan viv ansanm ant fanm ak gason nwa, sitou gason ak fanm ayisyen yo. Katriyèm nan, se anndan ribrik sa a nou vle pwofite kontinye valorize lafanmi, lafanmi tradisyonèl ak konsèp konplemantarite sèks yo. N ap kanpe byen lwen konsepsyon blan yo devlope sou koze relasyon fanm ak gason nan kilti pa yo. Konsa tou, nou p ap neglije foure zo nan kalalou pou ede fanm yo konnen tèt yo an pwofondè, rewè vrè valè yo ak tout potansyèl reyèl ke yo genyen lakay yo. Nou ap genyen pou nou pale tou de fason ki ka pi senp pou yo devlope kapasite ak egzistans yo. Pou sa, nou pral eseye remonte osi lwen ke n kapab nan listwa nou pou nou ka reyapwopriye listwa sa a ak konesans pwòp tèt nou. Depi mond lan egziste, li te toujou pran yon femèl, sa vle di yon fanm, sa vle di yon moun ki gen matris pou pote lavi, pou pote pitit pou latè a te ka peple. Kidonk, deja nan kreyasyon lemond, presyans fanm nan te epi rete yon fòs endispansab pou lavni limanite. Èske sa vle di ke fanm pi enpòtan ke gason? Nou ap touswit di non. Paske ze a ak ovil la osi enpòtan e nesesè pou kreye yon tchovi. Menm lè lasyans ap vanse pou pi douvan ak teknik syantifik yo, li rete ankò endispansab pou yo retire totalman fanm ak gason nan ekwasyon nan kalkil kreyasyon moun. Fanm nwa a, antanke manman limanite, gen anpil gwo wòl pou li jwe toujou, yon fason pou nou ka rekadre limanite pou rete l sou kous destriksyon sanbòn l ap pran la a. Rezon ki fè nou atire atansyon sou enpòtans fanm, se paske n ap viv nan yon monn kote se yon pakèt tèt chaje k ap dirije li kounye a la. A yon pwen tèl ke èt imen parèt oubyen reprezante pou yo kòm yon danje, yon fado, yon malè pandje pou yon sistèm chak jou k ap kreye plis plas pou wobo, teknoloji ak lavaris ekonomik kont lavi sakre ke moun reprezante e ke moun dwe ye. Sistèm sa a, malgre li ban nou aparans lib e libè pou fanm, ap travay trankilman kont fanm e kont fanmi an jeneral. Wi, nou konstate yon gwo konfizyon idantitè ak pouvwa natirèl ke yo gaye nan sosyete nou yo chak jou granmoun nan mete. Sistèm sa fè nou bliye ke nou se motè lavi. Pandan ke anpil nan nou ap paweze nan tout kalte rankont, valè reyèl fanm ak timoun ap diminye drastikman nan sosyete a. Kolektivman, nou dezoryante, alyene, esterilize e chozifye pa plizyè mwayen e pa plizyè lekòl panse. Nou dwe reveye nou, poze bon kesyon yo, epi deside pou nou e avèk nou, sa ki bon pou fanmi nou e sitou pou kominote kote n ap evolye yo. Si de nos jours, imaj, tretman ak stereyotip nou konstate k ap sikile ozalantou lafanmi yo kite nou tout bouch be, gen yon bagay sitou nou pa dwe ni inyore, ankò mwens neglije. Se valè ak lonè gason anvè fanm k ap disparèt ti moso pa ti moso. Si fanm ki senbolize matris egzistansyèl ras imèn nan, nan malè li, desepsyon li, imilyasyon li, pèn ak doulè li, nou asepte fèmen je nou, tolere ak patisipe nan diminye diyite fanm san fè anyen kont sa, kont maltretans sa a, psikolojik, fizik, emosyonèl sa a, se pou nou rive konprann tou paralèlman, nou konsanti volontèman siyen lèt kondanasyon nou tout, nou tout sou planèt sa. Frè m ak sè m yo, moman an rive pou nou kase yon lòt randevou nan pa twò lontan, pou n ka kontinye bwase lide sou fanm ak tout sa ki an rapò ak li. Jan nou te deja di li nan kòmansman ribrik sa a, nou gen pou n bat bouch nou sou devlopman sosyal nou nan mannyè pou nou elve lakou nou yo, kominote nou an, pouse sosyete a pou l pran konsyans sou richès fanm, sou richès fanm nan reprezante jisteman pou tout limanite. Tou sa ki pi gran nan monn sa a pa t ap posib san lavi, e manman lavi a pa lòt ke fanm nan tout estrikti natirèl li ak sa ki fè li. Pi gwo mal ki kapab rive yon moun osnon yon pèp, se pèd konfyans nan tèt li. Ebyen atravè ribrik sa, nou bay tèt nou pou misyon ak vokasyon tou pou n remanbre tout fanm, tout gason ak tout moun alawonnbadè. San konfyans, nou pa kapab defann enterè kolektif nou. Alòs, moman an rive pou m di nou mèsi pou ti tan ke nou te pran tande m jounen jodi a. Se te ak yon dividal kè kontan ke m te avè nou jodi a. Mwen, Manzè Chou Black, ap rekwaze w ankò sou platfòm Ayiti Koneksyon pou dezyèm sòti ribrik Fanm Potomitan nan pa lontan. Ou menm ki te koute nou, nou di w pa bliye pataje, kòmante, bay opinyon w, bay sigjestyon tèm ke w ta renmen wè tou anba videyo a. Kenbe djanm, pa lage. Pou yon lòt fwa, se mwen menm Ruth Anastasia ki reprann antèn nan. N ap di mèsi ak chak grenn moun ki te ofri nou tan yo ak atansyon yo nan swiv emisyon sa a rive jouk nan bout li. Kanta pou sila ki te like, ki te kòmante, ki te pataje ak abòne yo, n ap di nou mèsi pou konpreyansyon nou ak sipò nou. Kanta pou lòt zanmi ki poko fè sa, staf Ayiti Koneksyon an ap raple nou tout ke vwa nou tout konte. Pou ede travay sa fikse lorizon ak mache tèt drèt nan kontinye amelyore li ak agrandi chak jou pi plis atravè Ayiti ak tout kote Ayisyen ak kreyòl pale. Yon lòt fwa, mèsi. Se te zanmi nou Ruth Anastasia. N ap rewè nan pwochèn sòti Ayiti Koneksyon. Tchaw, tchaw!